Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. M espere nou byen e mwen byen kontan rejwenn nou ankò nan kay la. Mèsi ou menm ki abone avèk chèn nan, ki like, ki kòmante e ki pataje videyo mwen yo. Byenvini nou tout nan premye videyo kote mwen pral pale de seksyalite. Nou pare? Nou pare? Anvan mwen pale de yon sijè espesifik ki gen rapò dirèk avèk seksyalite, mwen te twouve li ap enteresan pou mwen di nou, pou mwen pataje ansanm avèk nou kote mwen jwenn lanmou sa a pou mwen pale de seksyalite, kisa seksyalite vle di pou mwen, kisa li ye pou mwen, epi kisa mwen jwenn nan pale de seksyalite. Avan tout bagay, mwen se yon moun ki renmen admire kò, kò fizik, kò moun. Kèlkeswa stil kò a, fòm kò a, jan l fèt la, kèlkeswa fi, gason, timoun, granmoun, pou mwen menm, kò se yon tablo. E se yon sipèb tablo paske se yon tablo ki ka pran diferan fòm, ki ka chanje sitiyasyon, ki reyaji diferan fason pa rapò a jan l ekspoze, eksetera. Donk, pou mwen menm, se yon sipèb, sipèb, kòman di, èv, sipèb èv, wi, yon gwo zèv, yon bèl èv, e mwen renmen pran plezi pou mwen gade kò. E pou mwen tou, mwen gen lòt enpresyon de kò mwen te pataje nan yon ribrik Cola Presnel fè sou chèn li, mwen ap mete lyen an pou nou. Men lòt enpresyon mwen vle pataje avèk nou se kò a tou li ka yon eleman idantitè. Sa vle di, kò a, kò ou ka pèmèt yon moun idantifye ou. Pa egzanp, ou gen dwa ap mache nan lari la, epi ou pase kont yon moun, li wè kiyès, li pa konn non w, li pa abitye pale avè w, men dèske li abitye wè w, si se vwazen w pa egzanp, oubyen kamarad lekòl ou, fakilte w, li wè kiyès. Donk, pou mwen menm, e kò a tou, se li ki toujou bay premye enpresyon de ou menm. Se vre yo di, l'habit ne fait pas le moine, l'apparence est souvent trompeuse, men vle ou pa, se kò w, se jan w pote kò w, se jan w parèt ak kò w ki premye, san w pa menm bezwen pale, ki ka bay yon premye enpresyon de ou menm. E nan kò a, gen bagay ou santi, gen de bagay ou konn anvi tou, ou pa toujou ka eksplike, men ou sèlman santi yo. E se apati de sansasyon sa yo, dezi sa yo, anvi sa yo, emosyon sa yo, mwen vin renmen pale de seksyalite. Paske, epi m tou tonbe nan dezyèm pati a ki se kisa seksyalite ye pou mwen. Paske seksyalite a se sa, se sa li ye menm. Se tout sitiyasyon, tout moman ki ka pèmèt ou satisfè yon dezi, ki ka pèmèt ou viv yon sansasyon e satisfè sansasyon sa a. Sa se jan mwen menm mwen pèsevwa seksyalite a. Se pa yon bagay mwen, se pa yon definisyon mwen wè ni sou entènèt, ni nan liv, ni nan ansiklopedi, ni nan diksyonè. E mwen ta renmen nou menm nou di m kisa seksyalite ye, kisa li vle di pou nou. E twazyèm pati a ki se kisa mwen jwenn lè m ap pale de seksyalite. Premyèman, mwen se yon moun ki renmen pale, mwen renmen fè echanj, pale, sitou nan sijè yo pa toujou abòde nan sosyete a. Pa egzanp, mwen renmen pale de lanmò, mwen renmen pale de kòmsi enèji, ok, lè mwen di enèji mwen vle di Bondye, kòmsi mwen renmen pale de enèji a, konsepsyon m de li, konsepsyon lòt moun nan. Mwen renmen pale tou de, kisa, de anpil bagay nou pa souvan pale de yo. E se satisfaksyon sa mwen jwenn lè m ap pale de seksyalite, paske seksyalite a li se yon tabou, wi, nou pa ka pa di sa. Li se yon tabou, donk lè mwen ap pale de li, mwen vrèman santi m gon satisfaksyon, mwen kontan. Dezyèm bagay la, se paske pou mwen, seksyalite se yon eleman ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan e li esansyèl, paske pou mwen menm, san seksyalite a, ki gen sèks ladan l, evidaman, pa t ap gen pèsonn sou latè. Pa t ap gen, ok, dakò, yo pale de teyori evolisyon, wi, petèt te ka gen yon lòt jan moun vini a lavi. Men jiskaprezan, se seksyalite a, gen on mal, on femèl ki rankontre ki fè vin genyen moun. Bon, pa moun sèlman, tout lòt, anpil lòt espès. Donk, wi, se pou sa mwen twouve seksyalite se yon eleman ki enpòtan e nou dwe pale de li, non sèlman pou nou ka kòmsi ouvè lespri nou plis, men tou pou nou ka pi byen fè li, paske, konprann? N ap tounen sou sa nan lòt videyo. Epi dènye bagay ki fè mwen renmen pale de seksyalite, ok. Epi dènye bagay ki fè mwen renmen pale de seksyalite, se paske mwen twouve lè mwen pale de sa mwen ede lòt moun, sitou lòt jenn fanm parèy mwen. Nou konnen nan sosyete a, fanm pa, tout moun an jeneral pa twò renmen pale de sa, sitou moun ki grandi legliz, ki ap evolye nan legliz. Donk, epi tou fanm yo tou, yo pa toujou, menm si yo pale de sa, yo pa twò ouvè nan bagay la, konparativman avèk gason yo. Bon, m pa rantre la, men lè mwen pale de sa, sitou avèk yon jenn fanm parèy mwen, mwen twouve mwen ede l e mwen kontan, sa konn fè m plezi tou, lè mwen santi kòmsi mwen fè yon bagay mwen renmen, yon bagay mwen fè mwen renmen, epi mwen ede yon lòt moun ladan l. Donk, wi. E sou track sa, m ap tou pwofite pale nou de Les Femmes Band, ki se yon fowòm, m ka di sa yon fowòm WhatsApp, yon gwoup WhatsApp kote nou pale de tout bagay ki gen rapò avèk seksyalite, e se spesyalman, spesifikman pou fanm li fèt. Son medam yo ki ladann, nou apeprè yon ventèn. E medam yo ki ladann nan, yo pa konn temwanye, non. Men, mwen, pa rapò avèk echanj ki fèt yo, pa rapò a jan yo pale, mwen twouve sa son bagay ki enteresan. E mwen, bon, m p ap di plis. Donk, mwen panse mwen di an gwo, kòman mwen fè vin renmen pale de seksyalite, kisa li vle di pou mwen, epi kisa mwen jwenn lè m ap pale de seksyalite. E ou menm, ou ka reponn pa kesyon sa yo? Kisa seksyalite ye pou ou? Èske w renmen pale de li? Kisa ou jwenn lè w ap pale de seksyalite? E yon kesyon ki enpòtan tou, ak kiyès, nan ki sèk ou pale de seksyalite? Mwen menm talè a ki sot di, mwen renmen fè echanj, pale, mwen renmen fè pataj pandan m ap pale. Mwen pa fè sa a nenpòt moun. Li evidan, gen moun ou ka pale yon bagay avè l, men gen lòt moun ou pa ka pale lòt menm bagay sa ansanm avè l. Donk, ak kiyès nou pale de seksyalite? Epi tou, si ou pa renmen pale de seksyalite, poukisa? Videyo a fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi e mwen espere ou abone deja, ou like videyo a, ou pataje l, w ap pataje l, epi w ap reponn kesyon yo nan kòmantè a, pati sa pi enpòtan pou mwen toujou, pou nou ka gen entèraksyon, pou nou ka gen echanj, paske mwen di nou sa mwen renmen echanj. Donk, randevou pou yon lòt videyo ki ka vandredi, paske wi, mwen anvi pale de seksyalite a chak vandredi, men m ap reflechi sou sa toujou. An atandan, tchao!